N ap salye tout moun ki branche la aswè a. E rezon live sa a, se pou nou salye piblik la e remèsye piblik la pou pasyans li. Paske sa fè lontan ke nou konnen piblik la ap tann nou. E nou remèsye w paske nou wè ke ou rete fidèl. Ou rete fidèl paske ou kwè nan, ou kwè nan konbinezon sa. E nou di w mèsi pou sa. Bon, e jan w sot di a Maestro, se bèl mèsi n ap di tout moun ki te fè ti tann nou. E n ap fè yo konnen ke tann nan, yo pral twouve ke l te vo lapèn, paske nou gen de bagay n ap prepare ki ap fè zye plezi, k ap fè kè kontan, k ap fè nivo mizikalite lèzòm byen. E n ap ret konekte a lakay nou, pa gen manti nan sa. Ou konprann sa m di w? Donk, tout kwen peyi a pataje l, pataje l, paske Zafèm nan vle di anpil. Fanatik yo aprann nou konnen sa nou vle di an yon lòt fwa ankò, paske lè n ap jwenn feedback yo, feedback yo, jan y ap fè nou santi lanmou yo gen pou nou. Donk, pa ka ni fè bak, pa ka gen fè bak. Donk, m ap salye kouraj yon seri de fanatik. E m konn Ayisyen dèfwa, yo di nou pa pèp ki renmen pran pasyans, men kwè m si w vle, nou tèlman gen pasyans, m panse se tankou baton Moyiz la ki nan men pèp sa a. Yo pwouve sa la. E pèp la pwouve pasyans li, paske nou se yon pèp ki viv bagay yo nan lòt dimansyon. Nan lòt dimansyon, donk, n ap di fanatik mèsi pou atant sa a. Mèsi lefèke yo ba n ti tan pou n pare l e pou n pote l ba yo. Nan kabare, an, nan kabare. Nou vle konfime w ke 3 jiyè sa a, pa gen fè bak ladan. Kèlkeswa jan. Kèlkeswa jan. Zafèm. Real thing.